Alo bonjou, bòn lendi maten, bonjou. M byen kontan ke nou vini nan yon lòt jou, nan yon lòt semèn epi nan yon lòt mwa pou n te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen tèt nou. Bonjou, m byen kontan ke mwen la maten an. Si w ap swiv mwen depi mwa pase, nou te konnen ke m ap pran tout fen ane a pou m te ka kontinye pale de ki kèlke bagay ki afekte mantal timoun. M pral pran tout fen ane a. Nou te kòmanse avèk pwoblèm mantal nowodevlopmantal yo, n ap kontinye paske anba nowodevlopmantal la gen anpil sijè ladan l. Premye semèn nan nou te pale de ADHD, Dezyèm semèn nan nou te pale de otis. Twazyèm semèn sa nou pral pale de yon lòt sijè. Nou konnen jan m fè l. Kòmanse al chache fanmi w, al chache frè w, al chache zanmi w, al chache chèz ou pou te ka chita, pou te ka aprann avè m. Paske m konnen lè paran yo okouran, se konsa nou ka ede timoun yo. Epi lè nou ede timoun yo, timoun yo ka ede tèt yo, epi yo ka ede pitit pa yo, epi pou jenerasyon pou jenerasyon yo ka ede lòt moun. Al pran chèz ou pou te ka aprann avè m. Anvan m kòmanse, nou konnen mwen toujou mande nou, kisa nou te fè semèn pase pou n te ka pran swen mantal nou? Kisa nou te fè semèn pase? M toujou ankouraje nou pou nou te ka fè yon bagay chak semèn, chak è, chak jou, chak moman pou nou te ka pran swen mantal nou. Paske jan nou wè nou pran swen fizik nou, nou pran swen tèt nou, nou pran swen cheve nou, nou pran swen dan nou, nou pran swen zye nou, nou dwe pran swen mantal nou tou. Swen mantal la ka menm plis enpòtan de tout bagay sa yo m ap di yo. Sa k fè sa? Paske se mantal ou ki fè w ale pou pran lòt swen bagay. Si jodi a w leve ou pa santi kò w, ou santi w enkyetid, ou santi w tris, ou ka pa leve fè tèt ou. Si jodi a w leve ou santi w pè, ou santi ou pa konn kisa k ap pase nan lavi w, gen anpil bagay ou ka pa fè. Paske mantal, swen mantal la vrèman enpòtan tou. Antan nou ap reflechi kisa nou te fè pou nou pran swen mantal nou, mwen pral patisipe de kisa mwen te fè semèn pase pou m te ka pran swen mantal mwen. Èske nou konnen vant nou konekte avèk sèvo nou? Gen de bagay nan, yo rele l guts, anndan vant nou, gen yon koneksyon avèk sèvo nou. Gen de lè koneksyon sa yo, yo bay chanèl nan tèt ou pou te ka santi w byen. Semèn pase, m pa konnen sa k te pase. O, depi anvan semèn pase. Anvan semèn pase, m wè m fè konbyen jou m pa watè. Epi, m di, ok, sa k fè sa? Paske, pou la bon sante, nou dwe watè chak jou. Chak jou nou dwe watè pou la bon sante. Espesyalman manje an sante, mwen fè egzèsis, ki sa k fè m pa watè? M fè tout semèn nan anvan semèn pase, mwen konstipe. Mwen pa watè. Kounye a la, m ap di ok pou m bwè plis dlo, m ap chache dlo, dlo cho, m mete dlo cho avèk sèl ladan l, pou m te ka bwè l, pou m te ka watè. Mwen manje laj pou m te ka watè, m try pou m manje plis an sante. Mwen m pale avèk kouzin mwen ki ban m yon rejim, pase kouzin mwen se yon enfimyè, li ban m yon rejim pou te ka ede m, o genlè rejim nan fè m plis konstipe. Kounye a m vin pale a manman m, m ap esplike manman m ki sa k, like, mwen konstipe. M fè yon bon semèn mwen pa watè. Epi w ta wè, vant mwen anfle kou wè sa m pa konnen. Vant mwen anfle, vant mwen ap fè m mal. Oh, menm te a m bwè. M bwè te, m bwè te, ou konn wè ou swa achte te ki fè w debòde a, m bwè te a, oh oh. Te a pa fè anyen pou mwen. Vant mwen ap anfle, vant mwen ap moute, epi m pa watè. M fè semèn m pa watè. M panse gen lè m fè yon bon 7 jou m pa watè. Epi sa pa vrèman nòmal. Nou dwe watè chak jou. Kounya la, lè m di manman m sa, manman m di, o, ou pa gen pwoblèm. M pral fè yon kaktèl pou ou, m ap pote l pou ou, pou te ka fè te avè l, l ap ede w. L ap ede w dòmi byen, l ap ede w watè, l ap ede w rilaks. Ou pa bezwen pè. Kounye a la manman m vin lakay mwen. M ap moutre nou kijan manman m vin pote te a. Se pa avètisman m ap fè pou manman m nan, paske manman m pa bezwen ap vann te, manman m se pa madanm vann te. Men tèlman m te renmen jan l te pote l la, so m vle patisipe l avè nou. Kounye a la, men li, li pote yon ti, konbyen ti chache, gen lè nan ti chache a gen menm 14, li pote pou 2 semèn oubyen 3 semèn. Konbyen ti chache, li pote l konsa, jan w wè l ye a. Epi nan ti chache, epi li santi tèlman bon. Wè, lè w santi l, sant lan tèlman bon lè w ouvri l, m pa konnen si e kanèl la ki fè sant lan bon konsa, but lè w ouvri, li, sant lan vrèman bon. Mwen, m te renmen sa tou, paske lè m fin fè te avè l, m kite te a nan chanm mwen, tout chanm mwen debòde. Chanm mwen vrèman santi bon. So, m pa konnen tout, genlè sèl kanèl la m ka di w sa l ye. Bon, m pa konnen yonn nan fèy sa yo. M pa konnen, but manman m pote ti fèy, m pa konnen, m pa konnen yo. M pa konnen yonn nan fèy sa yo, m pa konn non yo, m pa konn sa yo ye. Mwen pa konnen, men li pote ti fèy li konsa ban mwen, li pote l nan chak. Li pote, m pa konnen. Santi bon kwè sa m pa konnen, but m pa konnen sa yo ye. Men li pote, ya, vrèman santi bon, tout bagay la santi bon. Ya, men m pa konnen ki sa yo ye. M pa konnen ki fèy yo ye. Sèl sa m konnen kouwè m di w, se kanèl la. Men li di m konsa, li di m konsa, wè tout pake a, lè w bouyi dlo a, bouyi dlo a, mete pake a nan gode a, vide dlo a ladan l, kite l rete pou yon ti moman, epi bwè l kèd, pa bwè l vrèman frèt, pa bwè l vrèman twò cho, paske twò cho gen de lè fè bouch nou gen movèz odè. So, konsa, li di m bwè l, oh, depi m ap bwè te sa, chak jou m watè. Bon, gen de lè m watè de fwa. Gen de lè m watè de fwa nan jounen an. Chak jou m watè, epi m dòmi. Depi wè m fin bwè te a, poum, m ale m dòmi. So, kounye a, chak lè m vin watè a, m vin deranbarase lestomak mwen. Epi lè m fin deranbarase lestomak mwen, se pa sèlman anfle a l te anfle a, se pa sèlman fè l mal li t ap fè m mal la, men konpòtman m vin chanje. Sa k fè konpòtman m vin chanje? Paske gen yon koneksyon avèk vant nou, epi avèk enèji nou genyen, epi avèk konpòtman nou genyen. Ou wè gon yon bagay nou kreye ki fè pou nou pa tonbe nan depresyon, pou nou pa tonbe nan tristès. Si w wè ou pa ka watè, li kankou pa vrèman kreye l ankò. Gen anpil syans ki moutre konstipasyon gen yon gwo koneksyon avèk depresyon, avèk enkyetid. So, gen de lè nou panse n ap pran swen kò a, epi se swen mantal la n ap pran tou. Se sa mwen te fè semèn pase, m pa ka wait pou m bwè l aswè a ankò, m pa ka wait pou m kontinye bwè l, men se sa mwen te fè semèn pase pou m te ka pran swen mantal mwen. Se ou menm, kisa ou te fè semèn pase pou te ka pran swen mantal ou? Antan nou ap panse, mwen vle kontinye avèk sijè mwen te gen pou nou jodi a. So, sijè mwen te gen pou nou jodi a, kouwè mwen te di nou, anba nowodevlopmantal la, gen anpil kondisyon. Mwen te antan pale de kondisyon ADHD a avèk otis la. So, jodi a mwen pote yon lòt sijè pou nou menm. Sijè sa se endikap entèlektyèl. So, anba newodevlopmantal la, gen yon maladi ki rele endikap entèlektyèl. Gen de lè se la moun nan di timoun nan entatad, timoun nan pa ka aprann, timoun nan pa entèlijans. Gen de lè yo te di l ritade. M konn tande manman m ap di, oh, timoun sa se yon timoun ritade. Men yo pa rele l ritade ankò, yo rele l endikap entèlektyèl. Kijan nou ka defini endikap entèlektyèl la? Endikap entèlektyèl la gen de pati ladan l. Yon pati se lè timoun nan moutre yon gwo limit nan fonksyon entèlektyèl li. Anba limit fonksyon entèlektyèl la, nou wè, gen lè timoun nan gen difikilte pou li rezone, gen lè timoun nan gen difikilte pou li aprann, gen lè timoun nan gen difikilte pou l fè jijman, gen lè timoun nan gen difikilte pou l fè solisyon, lè l gen yon pwoblèm li pa ka rezoud solisyon sa. Kijan nou ka detèmine si timoun nan gen pwoblèm sa anba gwo limitasyon sa? Se egzamen ki rele IQ egzamen an. Si timoun nan pi anba 70 nan IQ l, then nou di timoun nan gen yon gwo limitasyon fonksyon entèlektyèl li. Nan lòt gwo pati ki anba endikap entèlektyèl la, se lè timoun nan gen limitasyon nan konpòtman l. Nan pati sa nou wè lè timoun nan gen difikilte nan jan li pran swen tèt li. So timoun sa, se yon timoun ki ka pa ka menm, li pa konn kijan pou l bwose dan l, li pa konn kijan pou li mete rad sou li, li pa konn kijan pou l retire rad sou li, li pa konn kijan, gen de bagay tankou tout bagay, gen de bagay ou ka fè nan tout pou jounen an, timoun nan pa konn kijan pou l fè sa. Li gen pwoblèm nan sosyal, li gen pwoblèm nan relasyon, li gen pwoblèm nan pou l mete desizyon, li gen pwoblèm nan kijan li manye lajan, li pa konn lajan, si w ba l yon dola, li pa konn sa sa ye, si w ba l yon kwadè, li pa konn sa sa ye, li pa konn kijan pou li bagay lajan. Men pi gwo sa nou wè, timoun nan, li pa ka endepandan, timoun nan pa konn kijan pou li pran swen tèt li. Li pa konn kijan gen de pawòl, kominikasyon, li pa ka pale, li pa ka kominike l byen. Se de gwo pati sa yo ki anba endikape entèlektyèl la. Anpil timoun vin gen maladi sa anvan yo rive a laj de 18. Nan maladi sa gen diferan level. Gen level ki lejè, gen level ki moderate, gen level ki grav, epi gen level ki pwofon. Pwofon an se li k pi mal. So nan level lejè a nou wè, gen de timoun yo ka aprann. Yo ka aprann maybe rive nan 6 grade yo rele nan Amerika. Timoun nan ka aprann, gen de bagay li ka aprann, gen de choz li ka aprann, gen de timoun ki ka pran ti swen tèt yo, epi gen de timoun ki ka viv endepandan lè yo nan pati, nan level lejè a. Men timoun ki nan level moderate la, yo ka aprann kèlke bagay, men yo bezwen plis sipò. Yo ka aprann kèlke bagay, gen de lè yo ka aprann kèlke, yo ka aprann li yon ti kal, yo ka ekri yon ti kal, yo ka rezone yon ti kal, yo ka aprann kèlke bagay pou yo pran swen tèt yo, men se pa tout. Timoun ki grav la, timoun sa pa ka aprann. Timoun sa pa ka aprann, gen anpil bagay pou kò l li pa ka fè, timoun sa ka pa ka benyen pou kò l, li ka pa ka bwose dan l pou kò l, li ka pa ka fè tèt li pou kò l, gen de lè timoun sa pa ka rete pou kò l nan kay. Li toujou bezwen sipò. Timoun ki vrèman pwofon an, gen de bagay li pa ka fè pou kò l ditou. So, timoun sa se pou benyen l. Timoun sa se pou ba l manje. Timoun sa se pou moun toujou la avè l. Menm lè li ap dòmi, gen de lè fò yon moun dòmi nan menm chanm avè l. Timoun sa p ap janm kapab viv pou kò l si timoun nan nan pwofon. Gen anpil bagay ki ka kòz maladi sa yo. Epi gen, e pa yon bagay espesifik. Gen de bagay ki ka kòz li, epi gen de oubyen twa, nou pa jwenn yon bagay ki espesifik. Premye nan bagay ki ka kòz maladi sa, se genetic. So, li ka soti nan fanmi. Gen anpil maladi genetic la, se timoun ki gen Down syndrome. On lòt bagay ki kòz maladi sa, se jan ou pote timoun nan nan vant ou. So, si paran sa te pote timoun nan, epi li te konn fimen avèk ansent lan, oubyen li te konn bwè, oubyen li te pa konn manje byen, oubyen li te konn manje vrèman mal, gen paran ki ansent, epi yo viv nan povete, epi yo ka fè 2 jou, 3 jou, yo pa janm manje, so si yo mal nouri, so si yo mal nouri lè w gen bebe a, oubyen si w manje bagay ki vrèman pa bon, gen de lè si ou pran gwo chòk lè w ansent lan, gen de fi ansent, si y ap pase nan tray tankou avèk mari yo, mari yo ap bat yo, oubyen mari yo ap joure yo, so si w pa pote bebe a byen, nou wè gen de lè timoun nan vin gen maladi sa yo. Nan lòt sa ki kòz maladi sa yo, se lè timoun nan ap fèt. So gen de timoun, si timoun nan ap fèt vrèman mal, si timoun nan ap fèt avèk chòk, timoun nan ap fèt tankou jan li t ap fèt la, m konnen gen de timoun, tèt lan tan soti, so yo pa pran oksijèn, tankou ou te, lè w t ap fè timoun sa w te pran anpil chòk. Gen de timoun ki vini premature, so yo vini anvan lè yo. Gen de timoun lè yo vini, yo pa gen pwa, so sa ka afekte avèk maladi sa. Oubyen si timoun nan pa t pran oksijèn, gen timoun ki pa t pran oksijèn, gen timoun tou yo fèt yo pa kriye anvan lè, gen timoun yo pa espire, so yo fè CPR avè yo anpil, so sa ka vin kòz timoun sa vin gen maladi sa. On lòt bagay nou wè ki ka kòz maladi sa, se lè timoun nan te gen maladi lè l te piti. Gen de timoun ki gen anpil maladi lè yo piti, lè yo gen gwo fyèv, oubyen gen de timoun yo tonbe, yo tèt yo frape, oubyen yo te nan yon aksidan. Gen de timoun lè yo vin gen anpil maladi, yo gen gwo grip, yo gen gwo lafyèv lè yo jèn, sa ka vin kòz yo maladi sa. So se sa yo nou wè ki kòz maladi sa yo. Kouwè mwen di w, depi w jwenn timoun ou gen maladi, espesyalman maladi timoun sa yo ki nan newodevlopmantal yo, pi bonè ou pran tretman e pi bon li bon pou timoun nan. So si ou menm oubyen avèk doktè timoun nan ka detèmine timoun nan gen maladi sa anvan lè l gen 1 an, e pi bon li bon pou timoun nan. So paske gen anpil diferan sipò yo bay timoun sa yo lè yo gen maladi sa yo. Gen timoun ki bezwen terapi pou yo pale, gen timoun ki bezwen terapi okipasyonal, gen timoun ki bezwen terapi behavior, gen timoun ki bezwen terapi sosyal pou yo moutre yo de diferan teknik yo ka aprann, tankou pou yo moutre yo kijan pou yo, gen timoun yo pa menm ka lase soulye yo, gen timoun yo pa ka kenbe kiyè, so yo aprann sa yo. Gen de anpil sipò pou fanmi, paske si w gen yon timoun ki gen maladi sa, li ka gen anpil strès sou ou menm. Gen anpil lekòl ki bay edikasyon espesyal. Gen de timoun ki bezwen vocational class pou yo te ka montre yo. Gen de timoun, espesyalman timoun ki lejè a, pou yo te ka montre yo kijan pou yo ka jwenn yon djòb, kijan pou yo fè yon entèvyou, ki kalite rad yo ka mete. Paske gen pati nan maladi sa ke timoun nan ka viv endepandan. Maladi sa se pa yon maladi ki trete. Men maladi sa ka mye avèk sipò. So se la n ap fini sijè nou pou maten an. Nou toujou fini videyo nou avèk yon dose de self care. So nou pral li dose de self care a pou jodi a. So dose de self care a pou jodi a di, piga w janm doute pri tèt pa w. Piga w janm doute pri tèt pa w. Pawòl sa nan tout bagay. Paske gen de lè si nou pa konnen ke nou chè kòm on imen, si kankou Christa pa konnen kisa li vo, gen anpil bagay nou ka kite moun fè nou. So si tankou m panse mwen ka vo, m ka vo si m ap mete lajan sou li. Bon, m ka di m vo 1 milyon dola. Si mwen di mwen vo 1 milyon dola, men m pa konnen ke mwen vo 1 milyon dola. M panse ke mwen vo 1 dola. So si yon moun ban m 5 cents, m ka pran l paske m panse 1 dola m vo. Men si mwen konnen mwen vo 1 milyon dola, m p ap kite anpil moun pase sou tèt mwen, m p ap kite anpil moun jwe avèk figi m, gen sitiyasyon m p ap mete nan tèt mwen, gen lajan m p ap asepte nan travay, gen de kote mwen pa prale, gen de rad m p ap mete sou mwen, epi gen de manje mwen p ap mete anndan m, paske si mwen konnen mwen vo gwo lajan. So li di, piga w janm doute valè w. Se la nou ap fini videyo nou. Si ou sa w ap tande a, ou renmen sa w ap tande a, ou aprann nan sa w ap tande a, m ankouraje w pou peze klòch la pou te ka subscribe sou chanèl la. Mwen ankouraje w pou peze le pous la pou te ka renmen videyo a. Paske plis abòde w abòde avè m, plis patisipe, plis trafik ki gen nan chanèl la avèk subscribes, renmen l, mete koman, se plis moun ki ka jwenn ni, epi ou ka ede sove on lòt malerèz ki ap pase mizè avèk on pitit li ki gen maladi ke yo rele endikap entèlektyèl. Pase on bon lendi, pase on bon semèn, n a wè on lòt semèn. Babay.